Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Jodi a se yon plezi pou mwen pou ke mwen vin enfòme w ou menm k ap viv Etazini oubyen Kanada oubyen tou nan nenpòt lòt peyi ki sèvi avèk dola, kòman pou ke ou vann minit Digicel Natcom avèk konpayi nou an ki se Samtop Recharge Online. Nou se konpayi ki bay plis avantaj e m ap garanti w, ou menm ki pral kòmanse fè biznis avèk nou, ou p ap regrèt. Nou p ap pèdi tan, nou prale byen vit pou n esplike w kòman pou vann minit lan ou menm k ap viv Etazini oubyen Kanada oubyen nan nenpòt lòt peyi ki gen dola ladan l. Nou prale. Lè w fin pale avèk youn nan reprezantan nou yo, y ap kreye pou ou yon kont kote ke y ap ba w yon username avèk yon password. Y ap envite w telechaje aplikasyon nou an ki sou Play Store ki rele Samtop Recharge Online Pro. Donk nou prale sou Play Store, nou pral montre w kote e aplikasyon an ye. Nou pral telechaje aplikasyon nou an, ki se Samtop Recharge Online Pro. Mezanmi, m swete ke nou ekri li byen, ki se Samtop Recharge Online Pro. Donk men ni. Nou prale. N ap klike sou li, epi n ap telechaje l. Donk mwen deja gen telechaje, m ap sèlman klike sou abrir oubyen ouvri oubyen open, depandaman de lang telefòn ou a ye. Bon donk, kòm yo gentan ban mwen username mwen an, m ap al antre li. Ok, ki se Haiti 1, 2, 3. Password la, mwen yo ban m prèske menm non ankò, m ap antre l. A note ke mwen menm avèk ou nou p ap gen menm password. Ok, nou p ap gen menm username tou. Se sa sekretè nou an ba ou, se li menm w ap antre sou sistèm nan. Dakò? Nou prale. Nou klike sou login, epi l ap vire. Pandan ke l ap vire konsa, l ap chèche valide e aksè pou antre sou sistèm nan. W ap wè ke li di w antre yon kòd verifikasyon. Kòd sa w ap jwenn li dirèkteman sou telefòn ou imedyatman ke yo mande w pou antre l. An ka ke l pa vin jwenn ou sou telefòn ou, w ap rele reprezantan Samtop la ki te fè kont lan pou ou an, w ap di l ke kòd la pa vin jwenn ou, voye kòd verifikasyon an pou ou. Donk, nou pral antre kòd la kounye a. N ap klike sou Submit. Mwen deja sou platfòm Samtop Recharge Online la. Donk, nou ka remake, si m ale nan 3 ti ba sa la, nou ka remake non mwen, email mwen, epi tout meni an. Ok, m pa pral esplike nou tout nèt separeman paske l ap fasil pou ou menm pou ke ou konnen sa k ladan yo. Donk, nou pral ba ou sa ki esansyèl la pou fè kòb. Imedyatman ke nou gen yon nouvote, yon bagay ki enpòtan pou nou di nou chak pwen sa yo, epi n ap di w yo. Ok, sa ki pi enpòtan an, donk nou pral di w yo se pou fè kòb, nou pral montre w kijan pou fè kòb. Ok, epi si n vire la nan 3 ti pwen sa yo, donk si m klike sou li, m ap tou sòti. Ok, donk an nou gade la. Ok, kounye a la nou prale la nan ba ble sa, nou wè l make balans 0, ki vle di ke m pako gen kòb, li a 0. La nan ba wouj la nou ka wè l make balans di, donk ki vle di ke mwen pako vann, mwen pako fè pyès kòb, donk se sa k fè ou wè l make 0. E mezanmi, an dènye lye, nan ba mov sa nou ka wè l make total tranzaksyon an se 0. Kidonk m pako fè anyen, se sa k fè nou wè l a 0. Ok, kounye a nou pral fè yon ti esplike w separeman chak sa yo. Donk premyèman se te dashboard, lè m klike sou dashboard li ban m entèfas sa. Ok, lòt sa ke m pral esplike nou ankò mezanmi se pinless recharge. Donk se yon mwayen ke ou kapab rele dirèkteman Ayiti oubyen nan nenpòt lòt peyi avèk sistèm nou an ki se pinless recharge. Donk w ap wè ke nou gen yon videyo sou YouTube ki make pinless Samtop. Ale sou paj YouTube nou an, make pinless Samtop, ou sipoze jwenn videyo ki ba w esplikasyon sa. Donk, lòt bagay ke m vin montre nou mezanmi se send top up. Donk se la ki pral enpòtan pou nou fè kòb la tout bon. Se la. Donk, ann fè yon ti kite l, nou pral pran katriyèm pwen an. Katriyèm pwen li make request update. Mezanmi, request update la, kisa ke li ye? Se yon opsyon anndan aplikasyon ki pèmèt ou mete ajou sistèm nan nan nenpòt. nenpòt lè. Ok, m ap sote 4 pwen sa yo, 1, 2, 3, 4, ki pa twò enpòtan nan moman an. Donk, sa ki enpòtan se montre w kòman ou mete kòb nan pòch ou. Donk, nou prale kounye a kote ki di local currency. Ki fonksyon local currency? Donk, local currency an, imedyatman ke ou fin enskri nan Samtop, mezanmi, ou prale la, nan peyi w ap viv la. Yo sèvi a dola, li enpòtan pou konn pati sa. Pati sa li pral pèmèt ou menm avèk kliyan w lan lè w lè ke ou pral vann li, li pa pral nan goumen avè w. Kisa ke li? An nou klike sou li. Li enpòtan lè w klike sou li, lè w wè 1 dola egal avèk 250 CLP, m ap konseye w retire 250 lan, tape 1.2, ok, mwen mete 1.2. N ap retire CLP a, n ap chwazi e tri. Donk, epi n ap save. Lòt bagay ankò ke m pral montre nou ki enpòtan, enpòtan la, m pral montre nou lang. M ap di nou ke sistèm nan li an plizyè lang. Donk, li se a ou menm, si ou vle, ou kapab chwazi ki lang ke ou vle mete aplikasyon lan. Ok? Ou ka mete aplikasyon lan sou lang ke ki enterese ou, oubyen lang ke ou plis konprann. Si se kreyòl ou plis konprann, ou ka chwazi mete l an kreyòl. Si ke se espanyòl, ou ka chwazi mete l an espanyòl oubyen anglè. Donk, depandaman de ou menm. Mwen menm, m ap kite l an anglè an atandan. Ok? Kounye a la, mezanmi, sa ke m pral fè kounye a, mwen pral chaje kont lan, epi pou m wè kòman sistèm nan fonksyone, kijan benefis mwen an ye. Ok? An nou fèmen, kounye a m pral voye kòb la bay Samtop pou ke yo chaje m. Donk, m pral chaje la pou 50 dola. Nou prale. Bon, mezanmi, pa bliye ke kont mwen te a 0 talè a, mwen gentan voye kòb la bay Samtop, mezanmi, depi w voye kòb la rapid, rapid, yo chaje w. Donk, yo pa pral pran 2 zèdtan, ni 3 zèdtan, imedyatman ke w voye kòb la, epi w voye resi a vini, epi yo chaje w rapid, rapid. An nou gade pou n wè kounye a èske kòb la deja sou kont mwen. Nou prale. M ap raple nou mezanmi, imedyatman ke nou fin antre sou telefòn nan yon sèl fwa, lè n ap antre username nan avèk password la, li pa mande nou kòd verifikasyon ankò. Si ke telefòn nan pèdi oubyen w ap itilize l sou yon lòt telefòn, sistèm nan pa konn telefòn nan, l ap toujou mande w yon kòd verifikasyon. Ok? Men an ka ke w te gentan fè l, li p ap mande w li ankò. Nou prale kounye a, e nan balans lan nou ka wè la, m gen 50 dola. Kounye a, mezanmi, nou pral kòmanse rechaj la. Bon, youn nan bagay ki enpòtan, anpil moun ap mande kòman benefis yo ye nan minit lan. Donk, m ap di w ke ou gen 10% benefis ladan l. Donk, kòman yo pral peye w benefis la? Donk, pa bliye ke lè w rechaje, yo ba ou kòb la won. Pa egzanp, m ta ka met 50 dola, epi yo chaje m 50 dola won. Epi yo di mwen gen 10%. 10% nan 50, se 5 dola anplis mwen fè sou 50 dola sa. Se sa k 10%. M ap redi ankò, 10% nan 50 dola, se 5 dola. Donk, m pral di w ke se p ap sa sèlman w ap fè. Donk, nou pral montre w kòman sa ye. E kòman 5 dola sa ap vin jwenn ou. Nou pral eseye vann yon minit la kounya la pou 5 dola. E nou pral wè kote 5 dola sa pral vin. Donk, kounya nou pral eseye vann yon moun pou 5 dola pou nou wè konbyen kòb ki sou sistèm nan. Donk, nou prale. E si m vann pou 5 dola, ta sipoze rete 45. Donk, ann nou gade èske se 45 k ap rete oubyen k ap rete plis. Nou prale nan 3 ti ba sa a, epi n ap klike sou Send Top Up. Donk, otomatikman, pa defo, li se Ayiti. Si se lòt peyi ke m pral vann, m ap sèlman klike sou ti flèch sa a la, epi m ap chwazi peyi a. Ok? Donk, kòm se Ayiti ke m ap vann, m ap sèlman klike sou Ayiti. Ok? Epi m ap klike la, m ap antre nimewo a. Donk, pa bliye gentan deja gen 509, m ap sèlman mete rès nimewo a ki se. Nou ka remake otomatikman ke m fin antre nimewo a, li vire otomatikman li chèche konpayi a. Donk, li pa enpòtan pou ke ou di moun nan ki konpayi an lè se Ayiti. A noter, youn nan bagay ki enpòtan lè ke w ap vann yon moun Etazini oubyen nan nenpòt lòt peyi e ki gen dola, pa di kliyan ke ou vann pou 5 dola. Di minimòm ou vann apati de 6 dola. Poukisa? Si w mande moun nan 1 dola anplis, li pral plenyen e pou ke li ba w grenn dola anplis. Ou p ap chwazi 6, w ap chwazi 5. Lè sa sou chak 5 dola, ou fè 1 dola. M pral montre w e kòman ke w pral fè l e kòman pou pa gen pwoblèm ak kliyan. Donk pa bliye ankò, ou di kliyan minimòm mwen vann apati de 6 dola. Donk si l bezwen 2 fwa 6, l ap ba w 12 dola. Lè sa a, lè l ba w 12 dola, w ap chwazi 10. Ok, nou pral montre w kòman sa ye. M chwazi 5, lè m fin chwazi 5, men kantite kòb moun ap resevwa Ayiti, epi nou fè rechèch la. Pa bliye ke kliyan sa a ke m pral vann nan la, se 6 dola m touche nan men l, men m pa chwazi 6, men m chwazi 5. Epi sistèm nan li menm, li pral peye m 10% sou 5 sa. Lè sa, m p ap ret sèlman 45, m ap rete 45 avèk yon tche dèyè l. Byen, mezanmi, sa se resi a. Donk, pa bliye ke m pran 6 dola nan men l, la, li wè konbyen kòb? Li wè 5 dola. Donk, pa bliye, se 6 mwen pran. Pou ke mwen menm avèk li pa fè diskisyon, anvan ke mwen montre l resi a, m ap sèlman klike la, sou sa ki make tri a. Ok, imedyatman m fè sa, li vin an dola la, epi lè fini, wè 6 la parèt. Ok, 6 la parèt. Epi m ap fè foto sa a, mwen voye ba li. Oubyen m fè screenshot la, mwen voye pou li, epi mezanmi kòb fèt. Pa bliye, si m vann 10 moun konsa, m ap fin vann 50 dola m nan e mwen fè 10 dola anplis. Epi, pa bliye, sistèm nan peye m 10%. Donk, si m fin vann tout nèt, wè li, mwen rete 45.5. Si m fin vann tout 50 dola a, m ap fè 1 dola sou chak 5 dola, ki vle di dirèk, ki vle di depi lè m fin touche mwen fè 10 dola, plis 10% sou 50 lan ke sistèm nan peye m nan, l ap ban m yon lòt grenn 5 dola ke m ka vann pou 6 dola, otomatikman 16 dola vin jwenn mwen. Alò, m pa konnen pou ou menm ki pi bèl, ki pi gwo, ki pi bon biznis ke sa. Sou chak 50 dola, ou fè 16 dola reyèlman. Nan Samtòk, nou montre w nwa sou blan kòman ke ou kapab fè biznis, kòman ou ka fè kòb tout bon. Gen kliyan, mezanmi, ki p ap voye kòb bay moun Ayiti sèlman, men gen k ap pran, k ap voye bay fanmi yo k ap viv Repiblik Dominikèn. Donk, kijan pou rechaje moun Sendomeng yo? Ok, n ap prale nan Send Top Up menm jan an, epi n ap retire Ayiti a, n ap klike sou ti flèch sa a, epi n ap chèche Repiblik Dominikèn. Ok, n ap chèche l, men ni, Dominican Republic, epi nou klike sou li, n ap antre nimewo a. M ap raple nou ke Sendomeng gen plizyè aryè kòd, depandaman ki nimewo moun nan ba w, epi w ap antre. Ann di ke gen aryè kòd ki kòmanse pa 809, jan w wè li la, wè li, gen kòmanse pa 18 809, gen sa ki kòmanse pa 18 49, 18 29. Donk, ou menm, lè ke se 18 29 la yo ba ou, w ap sèlman retire 09 la, w ap mete 29 epi rès nimewo a. Si aryè kòd la kòmanse pa 8 42, w ap kite 1 an, epi w ap sèlman mete 42 a dèyè 8 la. L ap vin ba w 18 42. Epi w antre nimewo a. Donk, ann tou mete yon nimewo telefòn Sendomeng. Imedyat ke m ap mete, m ap envante yon nimewo. N ap wè, imedyatman l rive, l ap tou vire pou l di m ki konpayi. Otomatikman, l ap detekte konpayi a. Wè li, li di mwen se Orange. Donk, si m ap chaje moun sa, m prale la. Pa bliye ou menm k ap vann nan peyi ki gen dola, w ap di ke kliyan lan ou vann apati de 6 dola. Pa bliye ke ou p ap chwazi 6 la vre, w ap chwazi 5 la. Epi, jan m te montre nou nan resi a, w ap klike sou tri, epi lè fini, resi a ap gen 6 dola ladan l. Bon, si se Meksik moun nan vann, se toujou menm etap la, w ap retire peyi a, ou chwazi Meksik, epi w antre nimewo telefòn nan. Men sa ki diferan, lè se Meksik w ap vann, oubyen nenpòt lòt peyi tankou Kiba, mande ki konpayi ke li ye. Si n ta remake nou fè l, li pa ale, m konseye nou ale la, klike sou update, request update, epi lè fini relanse l ankò. Se si an ka nou voye Meksik la ale oubyen Kiba ale, li pa mache. Depi w wè l mache mezanmi, kòb la deja fèt. Gen yon bagay ke m ap montre nou nan minit Ayiti a ankò. Pandan ke ou vann minit lan, dirèk, l al jwenn moun nan, li make Digicel Haiti oubyen Natcom Haiti. Si w klike sou ti flèch sa a tou, ou gen dwa wè ke yo ofri w plan tou. Sa a se yon plan pou 15 dola, sa a se yon plan pou 20 dola, sa a se plan pou 5 dola. Donk, w ap wè chak gen konpayi yo, Digicel ak Natcom, yo gen plan tou ladan l, ok? Donk, sa se si moun nan vle fè plan. Donk, e pa tout moun ki renmen fè plan. Donk, pou fanmi an, li prefere ke ti kòb la vin jwenn li, li retire ladan l, li fè enpe, li fè plan, li pran enpe, li regle lòt biznis li avèk li. Donk, lè w voye plan, li pa ka fè anyen ke entènèt avèk apèl li ka fè. Donk, sa se yon lòt opsyon ke mwen montre nou. An ka ke yon kliyan ta mande nou l, nou pa bezwen ofri kliyan l, men si kliyan mande nou l, nou kapab di men plan ke n gen. Donk, pa bliye sa, pa egzanp, sa a li pou 5 dola, w ap touche 6 dola. Donk, si sa a 15 dola, ou gentan konnen w ap touche 18 dola. Donk, si sa a 20, w ap touche 24 dola. M ap di zanmi pa m, biznis pa konn piti. Se chak fwa w ap mete kliyan e se konsa tou kòb ap vini nan pòch ou. Donk, m pa konn sa w ap tann, kisa w ap tann pou kòmanse biznis pa w la. Vann minit avèk nou menm, Samtop Recharge Online ap tann ou.